Bonswa Ayiti, bonswa Teknoloji Plis, kòman nou ye? Nou nan leson 2, n ap montre w kòman ou kapab fè yon live byen fasil ak kòm yon pwofesyonèl. Si w pa kòm yon pwofesyonèl, men w ap gen yon ide kanmenm kòman ke ou kapab fè yon live. Si w poko abòne, abòne avèk nou, pataje videyo avèk plis moun pou plis moun ka atenn sa ke n ap bay la. Paske n ap bay bon bagay. Ok, nou nan leson 2, nou pral esplike w anpil bagay ki ap kapab ede w amelyore live ou yo, sitou lakay ou, lè legliz ou, si ou swiv nou jiskaske nou fini. Nou pa konn konbyen leson n ap rive, men n ap ba w anpil bagay ke w ap bezwen. Ok, ti mesye, ann ale. De logiciels de présentation ke ou konnen nou ap prezante w yo, se OBS, vMix. Se de lojisyèl sa yo nou gen n ap prezante w konsènan de la prezantasyon kòman pou fè yon live nan legliz ou, lakay ou. Ok. Men nou kòmanse pa OBS. Nou gen vMix lan, n ap pale de li wi, men pa plis ke OBS la, paske OBS la se yon lojisyèl gratis ke li ba w posibilite pou fonksyone ofisyèlman gratis. Epi, wi, men vMix lan n ap branche sou li. Men ann kòmanse pa OBS Studio a. Kòman ke ou kapab genyen, kòman ke ou kapab genyen OBS Studio a? N ap vini avèk 2 kesyon sa yo pou ou. Kòman ke ou kapab genyen, kòmanse avèk OBS Studio a? Epi, ann ale. Premye kesyon an, n ap vini ak 2 kesyon pou nou. Premye kesyon an, kòman ou mete l sou laptop ou? Jis kòman m mete l sou laptop mwen? Kòman mete li sou laptop mwen? Kòman mete li sou laptop ou? Jis sa se kesyon, premye kesyon ke ou kapab poze m. Ou di, kòman pou m mete l sou laptop mwen? Tout sa. Dezyèmman, kòman ke mwen kapab itilize li? Sa se dezyèm bagay ke w ap mande m. Kòman ke pou m mete l sou laptop mwen? Kòman ke m kapab itilize li? Ok, ann ale. Pou pwosede li sou laptop ou, kòm toujou di nou, w ap bezwen yon navigatè web, tankou Internet Explorer, Opera Mini, Safari, Chrome. Depi w gen youn nan sa yo sou laptop ou, sa vle di ou ka pwosede whatever lojisyèl ke w ap bezwen an. Ou konnen fòk ou toujou gen entènèt. Ok, sa se lesansyèl. Ok, lè w fin gen lojisyèl sa, navigatè web sa, jis w ap bezwen moute sou sit ofisyèl la, men nou prezante l, obsproject.com/fr/download, la menm ke ou pral kapab download OBS Studio a. Ok? W ap kapab download OBS Studio a. Jis ki vrèman enteresan, vrèman enteresan. Ann kontinye ti mesye. Ok, nou pral fè pratik de tout sa ke nou te di yo la, nou pral fè pratik. Ann ale. Ok, kounye a ou sou ekran laptop mwen an, laptop pa m nan, sou pa w la tou, sa se yon laptop m ta di ki di nèf, ke ou poko konn anyen sou li. E m di ke se Internet Explorer. Se sa, tout laptop nèt. Sa se web browser ofisyèl de Windows, je crois. Tout laptop nèt gen. Mozilla Firefox, sa se, ou ka enstale li atravè de Internet Explorer. Kòman? Ban m fè yon ti demonstrasyon ke ou mete entènèt sou laptop ou. Epi moute sou navigatè web sa, paske se sèl li ke laptop yo gen lè yo fèk, lè yo tou nèf. M ale nan ba de rechèch la. M make Google kòm youn nan pi gwo motè de rechèch ki egziste nan mond lan. Ok. Eskize, m make Google. Com. Ke Google se youn nan pi gwo motè rechèch ki egziste nan mond lan. Wè, imedyatman ke la yo di m, kòm m gen Google deja, yo t ap sigjere mwen pou m genyen l. Google Chrome se pou Google li ye, se navigatè de Google. Wè, lè m rive la, sa m bezwen? Si m bezwen Opera Mini. Make Opera Mini. Opera Mini. Epi la gen w ap jwenn yon pakèt Opera Mini. Opera Mini. Opera Mini. Opera Mini. Ok. Gade m pran Opera Mini. Nou konnen li disponib pou Android. Bon, sa se pou Windows gratis. Men djaz la. Right? M download li. It's free. Li gratis. E pou download li. Right. E pi, toujou, la, m ka toujou moute sou Google ankò. M tounen. Pi m di se pa sa m bezwen, m bezwen Chrome. Chrome. E pi, la menm ke mwen download now. Download now. E pi la, w al ban m posiblite meni pou 10, pou 64, tout an, m klike la, download. E pi, li pral kòmanse download. Men ni, djaz la kòmanse download. M save li, m ka toujou save li. Oubyen m cancel li, si m vle. A, m di m pa bezwen, m cancel li. Paske m gentan genyen l. Ok, m ap montre w kote li prale apre ou fin download li. Google Chrome. Ready. Ok, ann avanse. Lòske m fin gen youn nan navigatè web sa yo ki pi popilè yo. Tankou m vin gen Opera Mini, m gen Firefox, m gen plizyè. Sèl Chrome m pa gen la. Ok. M ta di ke ban m al kite Chrome nan fin download. Ban m al download Chrome nan pou m ka met Chrome nan pou nou, pou m montre w sa ke sa m ap di an ki vrèman sèl Chrome nan ke m pa gen. M al download Chrome, Google. M pa konn si l ap pran anpil tan. Chrome. Download now. Ok, ban m fè l avèk nou. Si entènèt la rapid, m panse ke nan ti kras minit, m ta dwe genyen li. M di save. Ok, m gentan fin download li, m di ouvè folder ke kote li, folder ke li ye a. Wè li, wè li vin la. La m fè doub klik sou li. Epi m di yes. M di yes. Nan kèlke minit, l ap download. Connecting to the internet, waiting, downloading. Fon ti tan. Nan 7 minit, nan 3 minit, bon gade, nan 3 minit, nan 3 minit, nan 4 minit ke m ta dwe pwosede Chrome nan. Ok, yn fwa ke m fin gen minimize, nou konn sa, minimize. Ok, e pratik n ap fè. Yn fwa ke m fin gen youn nan Internet Explorer sa yo, se kòmsi menm bagay la. M ale sou, m ta gen, sa se Opera Mini, m gen Opera Mini. M al nan ba de rechèch, antre search web address, w ap antre adrès web ou a. M ta di se Chrome e Google, paske se youn nan motè rechèch ki pi popilè. Gen lòt wi, gen Finder, gen lòt, men sa, anyen parèy. Ok, la m pral make OBS, OB, OBS oubyen jan m te ba nou l lan, se OBS. kote, men ni, wè li, men djaz la. Se OBS Project. OBS Pro, men ni. Download. Mete adrès la konsa. Fè enter nan klavye w la. Kounye a l ap voye w dirèkteman sou sit ofisyèl pou telechaje nan OBS la. Ok? Lòske w rive la, lòske w rive la, nou konnen li disponib pou Windows, Linux. Kounye a nou konnen se Windows m gen, yo pwopoze m Windows la anvan. Ok, mwen telechaje, mwen, m ap telechaje, m klike sou telechaje, e m panse ke li voye m dirèkteman kote la m ap resevwa l nan lòt òdinatè m nan. M di se nan This PC m ap resevwa l, mwen di se nan download ke m ap resevwa l, epi m di save, epi l ap download. Nan 15 minit, m ta dwe genyen l sou laptop mwen. Ok? 70 megabyte. Ok, m poze li. Paske m te gentan genyen l sou laptop mwen deja. M poze li paske m te genyen l sou laptop mwen deja. Yn fwa ke mwen fin genyen l sou laptop mwen, kòm m te gentan genyen l, eskize m ap dezenstale l. Kòman w dezenstale yon aplikasyon sou yon laptop? Mwen al nan This PC, fasil, uninstall, epi m ale nan OBS, epi m fè dezenstale. Wi, m di uninstale. Epi la menm mwen gentan fin dezenstale. Ok, imedyatman mwen fin dezenstale li, kounye a m pral montre w kòman w enstale l. Ok, pou w mete l sou laptop ou a. Sa pa gen ankò paske bon, m retire l. Ok, m ale nan. Ok, epi mwen desann, m ale kote mwen te telechaje li a. Ok, ki se OBS, OBS Studio. OBS Studio. Kote l? OBS Studio, OBS Studio, OBS Studio. OBS Studio. Sa, mwen m te gentan telechaje l, mete l anndan folder. M pa ka chonje nan ki folder l te ye. Bon, m gade nan dokiman. Ok, m panse m ap jwenn li nan live package legliz. Ok, m te gentan mete l nan package sa. E package mwen prepare pou legliz yo. Pou legliz yo. Ok, men OBS Studio, m te gentan telechaje l, m mete l la. Epi, m ale, mwen telechaje OBS Studio. Mwen enstale. Yn fwa ke w ap enstale OBS Studio a, li ka sou mande w pou ale dirèkteman sou sit ofisyèl la pou w al enstale mikwo virtual C++ ke ou bezwen pou l ka fonksyone byen sou laptop ou a. Just imedyatman ou klike sou OBS Studio Setup la ki se sa, l ap voye w dirèkteman al enstale C++ Virtual Studio sa, Virtual, Microsoft Virtual sa pou l ka fonksyone nòmal sou laptop ou a. Just se pa pwoblèm ditou. Ok, imedyatman ou fin enstale sa sou laptop ou, kounya, sa w ap fè, ou enstale OBS Studio a. Ok, n ap enstale l, ou fè next, next, enstale. Kounya OBS Studio a ap enstale sou laptop mwen an. L ap enstale sou laptop pa m lan. E m panse ke w ap fè l tou, l ap enstale sou laptop pa w la an menm tan. Pa kite nou ale kite w. Pa kite nou ale kite w. Pa kite nou ale kite w paske nou gen anpil bagay. Anpil bagay ke nou pral montre w. Nou pral montre w. E Nou chita sou sa. Ok, li fini. Imedyatman OBS Studio fini, w ap jwenn li sou desktop ou. Epi ou pral lanse OBS Studio. Ok. Ok, sa se OBS Studio m tou nèf. Nou gen nou pral esplike w tout pati sa ki gen nan OBS Studio a la. Tout pati sa, pati sa, pati sa, pati sa, pati sa. Tout sa yo nan tuto ke nou gen pou nou prepare k ap vini yo. Se te yon plezi. Bye.